Woy! Rest in peace, Widiana. Kèt, mesye. Sa Widiana dwe te gen a moun, mesye. Kèt. Rest in peace, Widiana. Rest in peace, rest in peace. Kèt, m ap pale la, dlo pa ka ret nan zye m. Oh my God! On bèl pitit fi konsa, hein? On bèl atis konsa, yon bèl aktris konsa, epi e konsa sa pase? Kèt mesye! Ayisyen! Ayisyen nou wè la mesye! Kèt! Gade sa k pase mesye, mesye, mesye! Tifi a pa konn anyen ak moun. Kèt! Se plezi l konn fè, e plezi l mete, li prank moun, fè bagay funny, komedi, feyton, kèt! Gad sa k pase Widiana. Nouvèl la tris. Nouvèl la vrèman tris mesye. Kèt, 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 kèt. Kòman m pral esplike nou sa la pou n konprann? Kòman m pral kèt, kèt mesye. Rest in peace, nou pèdi Widiana. Nou pèdi Widiana, aktris la. Oh my God, my God, my God. Wow! Bon, kisa Widiana konn, kisa Widiana genyen menm? Kèt mesye, kòman bagay sa fè rive la? Damn! Kèt. Nou pèdi Widiana. Yo chache Widiana tout kote, yo pa ka jwenn Widiana. Kèt. Kèt mesye, kèt, kèt, kèt. Nou pèdi atis la ankò, nou pèdi Widiana, nou pèdi Widiana. Kèt. Bon, pito Widiana te ret Sendomeng. Franchman, pito Widiana te rete Sendomeng. Bon, sa Widiana, sa Widiana al chache nan lakou Miami la menm ki kraze Widiana konsa mesye. Kèt, kèt, nou pèdi atis la. Widiana te Sendomeng byen pwòp. Hein? Widiana Repiblik Dominikèn, l ap pwodui, fè feyton, li menm ak Kalezo ap byen lage, tout sa l lage ap fè viral, tout sa l lage fè it, humm. On kout Biden, i kite Sendomeng, l al nan Biden. Ebyen nou pèdi Widiana wi. Kèt mesye. Depi lè Widiana antre nan Biden sa m te deja wè bagay sa ta pral rive. Ahh lè granmoun pale w fò w tande. M te gentan wè bagay sa ta pral rive Widiana. Ebyen nou pèdi Widiana. M konnen jan pèp ayisyen ye. Anvan nou lapide m konn sa paske nou pa janm konprann anyen nan anyen avan nou lapide m. E pa pèdi mouri pou antere m di nou non. Nou pèdi Widiana nan feyton. Ay di Widiana pa janm pwodwi ankò nan zafè feyton nou pèdi atis la. Kèt. Widiana genlè m pa konn si te pwodiksyon li pa jwenn Miami ki fè li pa janm pwodwi ankò. Nou pèdi atis la, nou pèdi l nèt nan domèn sa, domèn feyton e film men mizik Widiana pa fè ankò, nou pèdi l. Nou pèdi l. Se pa pèdi mouri, kòmsi mouri antere pou nou anvan nou lapide m non. Nou pèdi atis la nan entchemay, nou pèdi atis la nan endistri film, sinema, tout bagay sa. Widiana n ap tann ou, fanatik yo soufri de ou, n ap tann ou. Welcome! Nou la avè w, ou konnen nou p ap lage w. Rete konekte sou chanèl sa, Rest in peace yo pa moun ki mouri pou antere, men se yo mouri nan domèn yo konn fè a. Bye bye tout moun.